Mwen di fòk peyi a gen kouran 24 sou 24 nan 16 mwa. M kanpe dèyè l. Pale, pale, ou gen dwa pou pale. Menm jan m di nou pral fete 200 zan Sitadèl an 2020. Fòk gon teleferik ki enstale Sitadèl pou lè yon moun bezwen al Sitadèl, ou ka monte nan yon kabin teleferik pou monte Sitadèl. An 2020, an 2020 l ap fèt, l ap gentan pare. Ba li bon love a. Mwen konn kòman pou m met tè yo, rivyè yo, solèy la ak moun yo ansanm pou pèp la ka jwenn manje nan asyèt li e lajan nan pòch li. Sa li ye! He hey! Men mwen. Peyi a gen 5 gwo pwoblèm. 5 pwoblèm ke peyi Dayiti gen. Li pa gen anpil, 5 sèlman. Premye pwoblèm nan se kòripsyon. Dezyèm pwoblèm nan se kòripsyon. Twazyèm pwoblèm nan se kòripsyon. Katriyèm pwoblèm nan se kòripsyon. Pale, pale, ou gen dwa pou pale. Pale, pale, ou gen dwa pou pale. Pale. Pral mete yon Ayewogan, youn Wanament, youn Bèladè, youn Ansapit kòm 3 vil fwontalyè. N ap gen Gonayiv, sa fè 4, n ap gen Ench, sa fè 5, n ap gen Pòdepè fè 6, n ap genyen Peti Twou de Nip fè 7, epi n ap gen Jeremi fè 8. Gen 8 ayewoga ke nou pral konstwi nan peyi a, plis 3 gwo ayewopò entènasyonal. N ap ranfòse ayewopò Pòtoprens lan, ki ka resevwa 900 mil moun kounye a, nou pral mete l pou l resevwa 2 milyon 500 mil moun pa ane. Ayewopò Okap la, n ap mete l nan kondisyon pou l resevwa anpil pasaje, epi n ap fè ayewopò Okay la yon ayewopò entènasyonal. Se gwa fè papa oh m pat konnen. Gon bann wout nan peyi a depi 1804 ki pa janm fèt. Tankou wout Kafou Jòf Ansafolè a. Wout Pòdepè Jan Rabèl, Jan Rabèl pou ale Mawouj, Mawouj Mòl Sen Nikola, Mòl Sen Nikola Bonbadopolis, Bonbadopolis Bèdeyèn, Bèdeyèn Ans Wouj, Ans Wouj Gonayiv, wout Ans Wouj ki ale vè Jan Rabèl an pasan pa Mòn Katinèt, wout Gonayiv Tènèv, wout Enri Sen Michèl de Latalay, Sen Michèl de Latalay Machan, Sen Michèl de Latalay Sen Rafayèl, Sen Michèl de Latalay Mayisad, Mayisad Ench, Ench Tomasik, nan katran 2 mwa pouvwa k rete a pou n konstwi tout wout sa yo. Se desizyon sa nou pran. Ba li bon love a. N ap travay pou ke peyi a gen 22 sant sa yo. Lè nou di nou pa vle moun sèvi avèk twalèt an bwa ankò, sa vle di lè twalèt ijyenik kòmanse blayi sou tout peyi a, lè yo netwaye yo, fò gen kote pou dlo sa yo, yo al trete l. Se sa yo rele enfrastrikti sanitè yo, plis blòk sanitè nou pral mache mete nan anpil lekòl nan peyi a, paske daprè enfòmasyon ke nou genyen, gen plis pase 22 mil lekòl nan peyi a ki pa gen bon twalèt kote pou timoun ale. Bagay sa yo grav.